Wildiana se yon jèn fi menm jan ansanm avèk mwen tou, lè m ap tande konsèy, m pa vle pibliye sou rezo sosyo, ou pa konprann sa m di w la ma chérie, men depi se pou mwen esplike bagay la, bagay la fè moun yo mal. Hey! Widiana genlè gen yon pouse nan dèyè l. Dam Sendomeng Widiana te desann lakay li a, li bare Widiana nan chanm li avèk inè di maten k ap plumen avèk mari l. Li lage dam nan de men nan tèt, senti mare, mezanmi gen koze. Dam nan lage de bwa balanse avèk de timoun nan men l, mari l kite kay la, Widiana pati avèk nonm nan, Widiana pran nonm nan nan men fi an. Dam nan, tèt ki cho nan sendomeng an, lap chache maril koul fou, Widiana pran nèg la nan men fi a, Widiana plumen avèk nèg la, mezanmi gen koze si Widiana ta fè sa vre, Widiana mechan paske pou sa sot fèt ayiti la, pou Widiana tonbe nan bagay sa sendomeng nan, mezanmi pou janm wè dam sa te akeyi Widiana, jan dam sa tap pran ka Widiana sendomeng, nou te wè jan Widiana tap byen vire avèk dam nan, Dat Widiana ap pwomote dam nan pou moun al abòne avèk chanèl li Widiana ap byen vire avèk fi a pou Widiana ta fè fi a gwòsè aksyon sa pou Widiana ta al kouche avèk madanm mari fi sa Widiana tap mal anpil Widiana tap mal anpil Widiana ta fè anpil zanmil sa tou si Widiana ta fè fi sa m te wè ki te byen akeyi Widiana la lakay li sendomeng pou Widiana ta fè fi a gwòsè aksyon sa Widiana anfen mezanmi rete jiska la fen video a poun jwenn tout zen an ret konekte map kite nou avèk tout vòys yo gen zen timoun ret branche. 1 an wi li gen la depil mouri sèm manmanm gen 1 an depil mouri papam gen 2 zan depil mouri. Do men fanmi an pap janm fin do vrèman paske chak moun Gen vi pa yo ou konprann. Men si se avèk moun ou ye, ou se avèk mari w, papa pitit ou, w ap pi byen viv, moun nan ap ede pitit li. E pa tout moun k ap vin kanpe vin ede m ak tout timoun sa yo. Anpil. Ou wè Wildji, li pa t konn nan sòti, kòm e sou non sa nou konnen l. Li pa t konn nan sòti. Ou wè pou l sòti, e makèt wi pou l al fè pou l antre lakay li. Manman te leve l. Li pa 10 è di swa pa pran nan lari. Depi lè m jwenn avèk tifi sa yo bay pou Widiana a. Mari m pa janm dòmi nan kay non. Mari m pa janm dòmi nan kay non. Hein pou lap kounya yo vin mari m vin mete m nan kondisyon ap lage m a 2 timoun ap dòmi nan kay. Chanje avèk mwen hein pou parèt nan fwaye pou kraze l konsa pandan m te yon moun ke m te yon aktris ke m te tèlman renmen se mwen ki chèche kontak fi a m di banm kontak li m fè fi a vini Sendomeng m di l wap desann lakay mwen m bal desann m menm bal marenn pitit mwen Bondye fè potko batize l hein tout moun rezo sosyo ap gade makomè nap fè pil foto pil sesi pil sela mete nap vire nap enjoy mwen menm mwen marim jounen jodi a pou pran marim pou menm nan kay la pou marim paka rete hein menm nan kay la pou marim paka dòmi se pran nèg la fè konbyen jou avèl deyò dòmi bagay la fèm mal anpil tout moun ap dim fè live e vrèman vre dènyèman la m ta pral fon live. Se moun ki pale avèk mwen, tout moun pale avèm yo dim non pa fèl, m pa fèl. Paske Wildiana se yon jèn fi menm jan ansanm avèk mwen tou, lè map tande konsèy, m pa vle pibliye sou rezo sosyo. Ou pa konprann sam di w la ma chérie. Men depi se pou mwen esplike bagay la, bagay la fè moun yo mal. Ou konprann? Bagay la fè moun yo mal, tout moun ap dim lage, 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 lage. E sak fè yo gen voice m pa vle pale, m pa vle pale, gen moun m pa vle pale avèk yo, pou yo pa al pibliye. Pou moun pa di se mwen ki pibliye paske sim tap pibliye se mwen ki tap pibliye sou chanèl mwen ou pa konprann ma chérie e sak fè wè mwen bal bal vag mwen kitel ale avèk Junior m te gentan bote tout afèm mwen kite kay la se tounen m tounen la paske map may mwen poum ka al anfème yon apatman poum rete ou pa konprann egal Widiana lage m a 2 pitit nan menm 2 bebe gen 1 an edmi marim chwazi bay marim manager epi pou ka koupe avèl pou retire marim anba menm trè byento men dim li pral anfème kay. Ou konprann? Li pral anfème ti chanm kay mwen menm mwen lan lari avèk timoun mwen yo. Ou konprann? Mwen menm se priye m ap priye. M p ap lage Widiana sou rezo sosyo. M ap priye pou li. M pral, bon, m pa, bon, m te konn al legliz, m te konn neglije legliz, bon kounye a m pral legliz, m pral jene pou Widiana. Paske mwen menm se chemen legliz mwen ka pran, m p ap limen yon balèn dèyè Widiana. Epi kounya m di m di konsa ke pou l fè m byen ansanm avèk li. Li di, oh epi li gen pou l vini wi bagay, li gen pou l vini Sendomeng wi. Epi m di e vre, m di epi kòb mwen la nou desann nou pa fè l desann. Mwen menm wi! E sa fè m toujou di se sou mwen mwen kenbe m la. M di bon, lè l rantre nou ka tounen la, nou desann lakay mwen, nou pa tou fè l desann epi nou wè m li valè chanm mwen lan la ki vid ki tou gen bann bagay san pwoblèm. Epi li ki di ok l ap ban m kontak li, ban m kontak li, men pale m avèk manzè, manzè vin di konsa ke pou m ba l mari m tifi m nan, m gen yon tifi ki gen 7 mwa, m di l ok, sa w fè a, n ap rele lòt makomè, manzè di m l ap vini, manzè di m l ap vini, madi nan madi, manzè vin di m l ap vini rapid. Li di m l ap vini, li fè m pale a yon nèg ke li gen lòt bò, nèg la di ok se mwen l fè konfyans avèk madanm li, li mwen l fè sesi, m di pa gen pwoblèm. Men sa w tande a la, mwen menm avèk mari m, m pran Uber, m peye Uber, mwen menm avèk mari m desann estasyon an. Ou tande m wi? M desann m al dèyè manzè nan estasyon an, epi nou monte ansanm avèk li, epi m bay manzè chanm prensipal mwen, m ap dòmi atè avèk pitit mwen. Epi menm kote a sè m, se rete m rete m pa ka konprann bagay la nan kay la, mari m chanje avè m, li chanje avè m, epi li deklare m ke o mari m renmen madivin, an nou fè, an mari m te renmen madivin, li te bezwen sa, li ta met madanm li chita, se avè m li t ap pale pou l di m konsa ke li renmen sa, epi mwen menm mwen t ap pran kò m, m t ap jere sa, si m vle ba l plezi, m t ap ba l plezi, m di misye pa gen plezi. Epi menm kote a, nan de twa jou, semèn ankò, mwen jwenn misye ap sot anndan chanm nan toutouni a 2 zè di maten. Ti pitit la k ap dòmi ki fè m pa tande, m pa jwenn misye kote m nan ye, m leve, m wè l ap sot anndan chanm kot manzè a. Fi a anndan chanm kot Widiana, lè m antre m jwenn manzè chita kilòt. O! M di sa Junior sot fè anndan kote w la la Widiana? Kounya la menm li di o m pa konnen non se kouche m kouche o m wè misye vin mande m fanm misye vin manyen m koupe. Epi sa w konnen k pase manzè ap ekri m nan telefòn ap di o mari w bezwen plezi antre non vini non ou pap vini m di non m pap antre di l ke m pa vle. Se ou menm k ap fè chwa, k ap di m sa. Men misye ap pwopoze manzè sa. Sa vle yo te gentan ansanm, yo bezwen alèz, yo pa ka alèz, yo vle mete m nan game nan epi pou yo ka lib nan kay la pou y ap koupe live. Y ap koupe an kachèt, yo wè yo pè pou m pa kenbe yo, kounye a yo bezwen mete m nan game nan pou yo ka koupe pi byen. Kòm etan done ke m tande manzè fè moun konnen ke li gen mesaj mwen nan men l. Manzè se moun k ap trafike mesaj pou l fè konnen ke kote moun te ekri l, li fè sa anpil. Li voye, li moutre moun mesaj la san ke se moun ki ekri l epi se yon moun e trafike, trafike. Egal pitit, nèg sa pa dòmi la ankò. Mwen te leve m bwote tout afè m nèt, m te kite kay la vid. Mwen retounen ankò koz kote m te ye a. Se matant mwen ki te peye l pou m pase k fanmi m, kouzin m, ti kouzen m, ti kouzin mwen ki vin etidye isit. Rezon mèt kay la, yo tèlman strik, yo vin wè m nan kay la, epi yo gen de timoun avèk mwen, e pa menm de, de bebe avèk yon lòt timoun, sa vle di twa pitit timoun nan men m nan lari. Epi mèt kay la di y ap fè yo bay kay la, m gen twòp moun ladan l. Mwen menm mwen oblije retounen nan kay la la, m monte m retounen ankò, fè yon tolalito ap mache avèk timoun yo nan men m, poutèt pou m ka gen letan pou m ka chèche apatman. Ou konprann sa m di w la? Pou m ka chèche apatman mwen menm. Aktyèlman la m nan chèche kay. Jis pou m reponn pou yo fè m anfèmen apatman pou yo mete m. Ou konprann sa m di w la sè m? Menm kote a manzè sòti ankò a Deniette. Menm kote a li ekri mari m nan nan telefòn epi mesaj telefòn nan se nan men m li ye. Li di, o m pral antre la wi, o m anvi konyen pou konyen m rapid la lè m antre. M ap antre tou sou la m sou konyen. Telefòn nan nan men m, m voye mesaj ba manzè, m di, m voye voice ba li, m di cheri, ebyen vin konyen non, se mesaj la se nan men m li ye wi, ebyen mwen kwè mesaj la tande, dezole. M voye mesaj ba li sou menm telefòn mari m nan, li di mari m nan li konyen an. Ou konprann? Epi sa w tande a pitit, m kòmanse deloube nan kay la, m di manzè ban m kay mwen. Mwen rale chèz anba bouda l, voye malèt li deyò, voye afè l deyò, m fout li atè. M lage l atè sou chèz la, m fout li deyò la, se kouri l kouri pye atè la. Moun y ap, timoun yo la, m ap mare, m ap pran, rele moto kouri fè al avèk li, l al fè al ale sou lòt kote. 5 jou pa pase, lè m vini la, sa lè m te gentan kite, m kite kay la pou li. M jwenn manzè chita nan sal a manje l, de pye l anlè. Kòmanse ap bay manzè kout boutèy nan mouda l. Li mari m nan k ap kive boutèy yo, lòt ti mesye yo te la tou k ap bare manzè. Konprann? Di dosye sa m ap lage la, se pa e Jessica, e pou dosye.